M ta renmen konn konbyen nan nou la ki kwè nan nèg anlè a. Poukisa? Ou te mèt te gen nenpòt 300 nèg a zam k ap pwoteje w, depi se pa Bondye k ap voye je sou ou, depi w pa gen Sentespri avè w, se kòve w ap fè. Ou mèt konnen tout sekirite sa yo k antoure w la pa itil ou anyen. Se manman w ki pouse w se vre, men se Bondye ki ba w lavi, sa vle di se li menm pou w bay premye plas. Avan w pran lari, ou te mèt te sonje pran telefòn, ou sonje met pafen, ou sonje pran bous ou, wè depi w bliye lapriyè, se kòmsi w te bliye tout bagay. Sa m fè gen la maten an? Ou santi w twò jènjan pou sèvi Bondye, ou santi w twò limena pou sèvi Bondye, men m ap di w sa zanmi m. Rad ki sou ou a te mèt te lave a 25 savon diferan, wè depi kè w pa pwòp ou mèt konnen s on moun ki sal ou ye devan Letènèl. Wi, se grav wi. Aprann soufri avèk pasyans paske delivrans ou pa lwen, moun sa w ap travay lakay li a se yon restavèk li te ye. Ou wè jodi ou pa konn demen, moun sa ki ba w woulib la se li menm ki pou ta di w kijan Bondye chanje lavi l paske se machin li te konn ap siye. Mond lan pa gen anyen ladan l, di tout ansyen makrèl, tout ansyen kòkòday ou yo pou yo met sè devan non w paske w remèt Bondye lavi w. Ou kite enpav, lontan ou te konn ap chache moun ki pou ede w fè tripotay, kounye a w ap chache moun ki pou ede w fè levanjil. Li se Alfa e Omega, se gras avè l ki fè w toujou ap pote viktwa sou ènmi an, ni nan dòmi, ni nan je klè. Yo pèsekite w anpil epi yo mare w plizyè kote pou pa janm anyen. Men Letènèl kase tout kòd yo nèt epi l fè vant ou ap monte devan je tout sa k te di w pa t ap janm fè pitit. Baba!